Ay, oh, sa bon. Antouka, papa, e pa mwen ki te vle bwè alkòl, non. E pwoblèm lavi ki fè m ap bwè alkòl. Bon, pou dayè tou, se ou ki te montre nou chemen an tou. Ay, m sonje, nan Jan 14, vèsè premye, se ou menm ki te fè dlo tounen diven. E ou konn diven se alkòl. Antouka. Ou menm k ap tande m, pran Bib ou, ale nan Zache, nan Apôtre Paul, chapitre 4, vèsè 11, 12. Si fèy an kòk achiman bon pou gonfleman, si fèy zanmann bon pou tansyon, ou menm tou fèy bèk ou dwe pou l rete fèmen, pou l pa rantre nan zafè moun, pou l pa rantre nan sa k pa regade l, paske Jezi a la pòt, Jezi ap retounen. Se pou nou fout repanti. Se pou nou fout kite tripotaj. Se pou nou fout kite ankò zouzouye. Se pou nou fout kite trèt. Paske Jezi ap retounen. Jezi ap retounen. Jezi ap retounen. Paske Jezi pa lwen pou l vini. Jezi fè dlo tounen diven. Li chase demon. Le sang de Jésus! Le sang de Jésus! Le sang de Jésus! Satan m konn vwa w. Kounye a si m pa t on sèvitè Bondye, on wen Letènèl, kounye a baka sa yo t ap vin kase kou m gwo midi. Se Bondye k voye m wi. Si e pa t Bondye ki te voye m, m t ap mouri la. Gwo midi. Yo voye baka chen. Ha! Se Bondye k voye m. Se Bondye, se Bondye rele. Pou jodi a, se Zache, apotre Pòl, chapitre 4, vèsè 11, 12. Si fèy kachiman bon pou gonfleman, si fèy zanmann bon pou tansyon, fèy bèk ou, li dwe rete fèmen pou l pa antre nan sa k pa regade l. Sa se vèsè de memwa nou. O! Sa e pa frè Max? Mezanmi frè Max. Bondye beni w sèvitè. Bondye beni w. Bondye beni w. Pastè, Bondye beni w. Kòman w ye frè Max? Anfòm, pa la gras de Dye, pa la gras de kleren tou pastè. Oh, frè Max, wap bwè la frè Max? Pastè, pastè, pwoblèm yo twòp. Pwoblèm yo anpil pastè. Frè Max, ou son danje pou lanati. Oh. Ou son danje pou legliz la frè Max. Lòt jou m pa wè w kap jwe bòlèt frè Max. Kounye ankò frè Max ou nan kleren frè Max. Pastè, pwoblèm pastè. Gen pwoblèm ou genyen pas, ou pa ka pa konkou dèyè m menm non pastè. Men frè Max, èske se satan k fè sa frè Max? Èske se satan k fè sa menm? Pas, ban m di w yon bagay. Ou wè nan Jeremi 15, Vèsè premye, E Bondye menm ki te montre disip yo kòman pou yo fè dlo tounen kleren. Bondye te fè dlo tounen diven. Gen, Bondye konnen gen de bagay, ban m di w pas, gen de bagay ou pa fè devan timoun. Depi w fè devan timoun, timoun ap refè. Ou bliye nan menm Jeremi sa tou, Bondye di w pa dwe chita nan wout la pou w ap bwè kleren. Sa pa kleren non pas. Men men frè Max kisa ye? Sa rele alkòl. Sa pa kleren. Men frè Max ki pwoblèm ou gen fè wap bwè la frè Max? Pwoblèm m genyen pas, bòlèt m tay jwe yo boul yo pa soti. Wi. Frè Max, m gentan fè kredi wi. Boul yo pa soti pas. Tonnè boule m frè Max banm pran. M gen pwoblèm. Bon fini pas. Frè Max, tonnè boule m ap fout yon sanksyon jamè vi legliz. No, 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 no.